Lekti pawòl Bondye, nou twouve l nan le Psaume 126, les trois premiers versets. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche était remplie de cris de joie et notre langue de chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. C'est là que s'arrête cette portion de lecture que Dieu daigne la bénir pour notre riche parfaite édification en Jésus. Bien-aimés, amis dans le Seigneur, nou rive nan moman pou nou resevwa le message de la parole de Dieu. Pawòl la ki se lanp pou klere nou, se limyè, se bousòl pou lavi chak de nou. Priyè yo te bon, chan yo te bon, men mesaj la, nou dwe tande l. Pour la prédication de la parole de Dieu dévolu jeté sur yon humble serviteur de Dieu, yonn ki bay kò e am nan travay Bondye a, c'est le pasteur Vicelo Jean Louis de l'église baptiste de Duro, l'église de la Convention Baptiste d'Haïti. Li akonpaye de madanm li, la sè Vicelo, e n ap mande sè Vicelo fè ti kanpe. Kisa legliz di? N ap mande a pastè Vicelo pou avanse pou delivre le mesaj ke Bondye konfye l jodi a, a mwen menm, a ou menm e a nou tout. Nou espere Bondye va itilize sèvitè a pou pale avèk kè nou. E sa va pou nou yon byen ekselan an Jezikri. Pandan ke pastè ap avanse, nou te gen yon fanmiy nou e ki nan asanble a, e se frè Sévère. Kote frè Timik? M te wè l te ok, frè Sévère, se fanmiy nou nan pati Fon Woz, li li ki pilote pou vini avèk gwoup la. Nou gen anpil lòt zanmi ankò nan asanble a. Avèk nou, le pasteur Vicelo dans la prédication de la parole de Dieu. Très cher révérend Jodelin Etienne, pasteur de l'église baptiste de Savane Carré, Honorable Révérend Jean-Baptiste Bernard, responsable de projet au sein du comité exécutif de la Convention baptiste d'Haïti. Honorable recteur de l'université Anténor Firmin du Cap-Haïtien, le révérend docteur Gédéon Eugène. Très cher maître de cérémonie, le révérend Daniel Séméran, distingués collègues pasteurs, bien-aimés dans le Seigneur. Frères et sœurs bien-aimés, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Lapè Bondye avèk nou. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Èske legliz la kapab repete avèk mwen tèm nou genyen an? L'Éternel a fait pour nous de grandes choses, nous sommes dans la joie. Frères et sœurs bien-aimés, le psaume 126 Frères et sœurs bien-aimés, le peuple d'Israël te konnen de grands exils. D'abord vers l'année 722 à 721 avant Jésus-Christ, les Assyriens déportaient le royaume d'Israël au nord e yo ale avèk yo nan anpi Asiri a. Ensuite, vers l'année 586, le royaume de Juda tonbe anba men le roi Nebuchadnezzar. E frères et sœurs, egzil sa te fèt an plizyè etap. Premyèman, vè 605 avan Jezikri, yo te depòte nòb yo, yo ale avèk yo dans la captivité à Babylone. Vè lane 597, yo te depòte wa avèk anpil lòt moun, yo ale avèk yo an kaptivite. Vè lane 586 avan Jezikri, yo te detwi Jerizalèm. Yo ale avèk majorite nan pèp la dans la captivité à Babylone. Frères et sœurs bien-aimés, dans les deux cas, le psaume 126 fè rapèl a yon retou. Dans le verset premier, le texte nous dit : Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Frères et sœurs, le psaume 126, li fè rapèl kòman l'Éternel ramenait les captifs de Sion. Vers l'année 686 avant Jésus-Christ, le roi Nebuchadnezzar detwi Jerizalèm, li kraze miray vil la, li detwi tanp lan. E, frères et sœurs, le roi Nebuchadnezzar pran menm les ustensiles ki te nan tanp lan, li ale avèk yo a Babilòn pou l kapab mete nan palè li. E li depòte majorite nan popilasyon sa a, li ale avèk yo a Babilòn. Frères et sœurs bien-aimés, a Babilòn, pèp la pa gen tanp pou adore Bondye. A Babilòn, pèp la pa gen tè. A Babilòn, frè m ak sè m yo, majorite nan pèp la, yo separe avèk fanmi yo, paske yon rès pati ki te rete a Jerizalèm. Frè e sè, a Babilòn, pèp la nan kaptivite. E frè e sè byeneme, se kòmsi lerwa Nebikadneza fè pèp la kwè ke li gen plis otorite, li gen plis souverènte pase Bondye pèp la ap sèvi an. E frè e sè, dan Jeremi chapitre 29, le vèsè 14, Bondye di se li menm ki kite pèp la ale dan la kaptivite, e l ap fè pèp la retounen lè ke l fikse a. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. Sa fè m konprann ke Bondye konn kite pitit li yo ale dan la kaptivite. Bondye konn kite pitit li yo antre nan pwoblèm. Bondye konn kite pitit li yo antre nan difikilte. Bondye konn kite pitit li yo antre nan pèsekisyon. Se jis, frè e sè, pou Bondye kapab bay nou yon fòmasyon. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. Gen kote Bondye prale avèk ou, frè m ak sè m yo, avan li rive avèk ou, li kite w rankontre yon difikilte, se jis pou l fòme w. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. Gen kote Bondye prale avèk ou, avan li mete w kote l prale avèk ou an, donk fò ke li bay ou yon temwanyaj. Bondye beni w, frè m ak sè m yo. Dekwa ke pou lè tout moun ap di se konesans yo ki mete yo la, se ran sosyal yo, men pou mwen menm ansanm avèk ou ki se pitit Bondye, lè n ap pale pou nou di sa se Letènèl dèzame. Bondye beni nou, frè ak sè yo. Frè e sè byeneme, ou kapab konprann, frè m ak sè m yo, maten an, frè m ak sè m yo, m pa konnen nan ki difikilte ou twouve w. M pa konnen ki pwoblèm ke w twouve w ladan l lan. M pa konnen ki sa k ap boulvèse w. Men maten an, frè m ak sè m yo, m vin di w ke si Bondye kite w rantre nan pwoblèm nan, si Bondye kite w rantre nan pèsekisyon an, si Bondye kite w rantre nan difikilte a, li gen kapasite pou l mete w deyò. Bondye beni w, frè m ak sè m yo. Frè e sè byeneme, souvan fwa, frè m ak sè m yo, lavi konn mennen nou kèk kote nou pa te menm espere. Souvan fwa, frè m ak sè m yo, lavi konn mennen nou kèk kote nou panse nou menm pèdi espwa. Men lè Bondye fè entèvansyon l, se kounye a gen espwa. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. Souvan fwa, lavi konn mennen nou nan kèk andwa, nou panse lavi fini, men lè Bondye fè entèvansyon l, se lè sa lavi kòmanse. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. Frè e sè byeneme, lewa Nebikadneza pran pèp la, li ale avèk pèp la an kaptivite. Frè m ak sè m yo, maten an m pa konnen nan kisa ou ye, m pa konnen ki pwoblèm w ap travèse, men maten an m vin di w, frè m ak sè m yo, Bondye ka chanje tristès ou a an jwa. Bondye beni w. Letènèl a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Frè e sè byeneme, lè lerwa Nebikadneza kraze Jerizalèm, pa gen wa ki te ka kanpe devan lerwa Nebikadneza. Lè lerwa Nebikadneza kraze Jerizalèm, pa t gen lame ki te ka kanpe anfas lame Nebikadneza. E Nebikadneza pran pèp la, li ale avèk yo an kaptivite a Babilòn. Se kòmsi, frè m ak sè m yo, Nebikadneza vle fè konprann ke avni pèp sa a se nan men l li ye. E Bondye pral diskalifye Nebikadneza kòm mantè. Frè m ak sè m yo, m pa konn maten an konbyen moun ki panse avni ou se nan men l li ye. Bondye beni nou, frè m ak sè m yo. Maten an, m pa konn konbyen moun ki di ou p ap janm anyen.